fè resòti sa pou mwen. Pandan w kouche atè a, èske ou te santi oubyen w te tande ke yo t ap frape prezidan an? Paske foto yo, imaj yo montre se yon moun yo bat avan menm yo egzekite l. Èske ou te santi sa pandan w atè a, w ap viv sa, w ap koute sa? Non. Yo pa di prezidan an yon mo. Yo pa menm manyen prezidan an ditou. Paske yo vini, yo te vin chèche yon bagay. Lè yo fin jwenn bagay la, bon, m te fè de twa tan nan Lope de Vega, donk m tande espanyòl menm si m pa pale. E yo fin jwenn sa yo bezwen an, m tande mesye a di se li menm sa, epi gon moun ki rele nan telefòn ki bay deskripsyon prezidan an. Se yon moun ki nwa, ki mens, ki wo, epi gen lè moun ki à l'autre bout du fil, li di ok se li menm, moun ki te kenbe l an jou avèk zam manch long nan, tou tire l de la tête aux pieds. Men pou kon m ap pale avè w la Guerrier, yo pa janm di l yon mo, yo pa janm mande l kisa l pot pou vann, yo pa janm di l anyen. Ni yo pa manyen l, ni ak men, ni ak pye. Yo tire l pandan l atè a. Pandan l kouche atè a. Zam manch long nan yo, rrr! Yo ba l yon rafal. Ou ap tande sa, Martine Moïse. A bou, a bou, non sèlman tande l, m ap plizoumwen viv li, piske jan kabann nan ye a, paske kabann nan yon ti jan ba. Paske m te vle antre anba l pou m te ka plis pwoteje tèt mwen, m pa kapab paske m twò gwo. Men nan lòt fas kabann nan m ap gade l. Se sèl li menm ke m te ka wè. M pa ka wè pèsonn lòt moun. Paske jan tèt mwen ye anba kabann nan, m pa ka wè pèsonn. Sa vle di ke ou pa viv lè y ap egzekite l la? Mwen viv li. Se sa m di w la, mwen viv li. Se yannik fin jwenn sa y ap jwenn nan, yo rele, yo bay deskripsyon l, epi moun nan ki te kenbe l an jwa, yo tire l. Paske se kouche l te kouche. Epi yannik fin tire l, tout moun deplase. Tout moun deplase, y ap fouye, y ap fouye, y ap fouye, apre yon tan yo fin fouye, epi y ale. E bon, fineray. Paske kesyon tou m ap poze tèt mwen se si ke yo pa t jwenn papye sa anndan an, èske l pa t ap la toujou jodi a? Se sa k fè m bezwen ou ta konnen ki sa k nan papye a, pou m ta wè kisa ki konpwometan ase ki pou jistifye masak, sakrifis on prezidan, pou met tout on peyi nan pwoblèm, pou met tout on peyi nan tèt anba, pou redui tout on peyi an sann. Se pi gwo kesyon m toujou genyen 1 an apre Guerrier. Dokiman sa. Paske on bagay mwen di tèt mwen, prezidan an pa fè dokiman an. Prezidan se yon prezidan de la Repiblik li ye. Wi, dokiman sa siman l soti nan yon enstitisyon, nan yon enstans pou l vin jwenn li. Kanmenm, èske se pa moun nan ki te bay enfòmasyon, moun nan ki fin bay li ak bay enfòmasyon, m pa konnen. Men m sèlman ap viv avèk espwa pou m konnen ki moun dokiman sa te enkrimine. Men 1 an apre ou pa mennen yon ti ankèt, petèt pwòch prezidan an, de moun te ka genyen done sou sa? Nan ki nivo? Nan ki nivo? Paske lè w ap gade kiyès ou pral mande? Paske si w te konn tenè dokiman an, ou ta konnen ok m pral mande entèl, m pral mande, ou pa menm konn sa k ladan l. Tout moun ap ou pral mande koulè yo pral di w se pa yo menm piske se moun yo ki o pouvwa toujou. Moun nan si l te fè dokiman la l pral vin di w ke se li ki te fè l? Non. Men pandan w pale o pouvwa la, kòman Leta ayisyen sipòte Martine Moïse oubyen la famille Moïse? Èske gen de sipò ki vin jwenn nou? Èske gen de kontak ki fèt? Malgre m konnen ke ou klèman pote plent kont premye minis aktyèl la, Ariel Henry. Èske gen yon relasyon kanmenm ant Palè Nasyonal, m konnen te dwe gen pansyon, eksetera. Kouman sa jere relasyon la famille présidentielle et Leta? Lè m vini, minis finans lan avèk premye minis la nomeman di m ke daprè konstitisyon an, Leta ayisyen pa dwe ni prezidan an, ni mwen menm anyen. Piske yo di m sa, kisa pou m fè? M jis dakò. M bay vag. M pa resevwa anyen nan men pèsonn. Non, pa gen pansyon, m konnen yon chèf leta toujou gen pansyon. Paske si m te gen yon bagay ke m t ap resevwa, Guerrier, eskize wi, m t ap goumen pou ke se travay prezidan t ap fè yo pou ta fini. Paske gen de wout ki te kòmanse, ki te vrèman teni prezidan a kè. Tout bagay kanpe. Sa vle di menm chèk pansyon prezidan an, la famille Moïse pa resevwa? Men yo di ke prezidan an yo pa dwe l, selon sa m konprann yo pa dwe prezidan an pansyon. Piske yo di m yo pa dwe ni prezidan an, ni mwen menm anyen. M pa nan tripotaj, m di w ki moun ki te di m. Minis finans, premye minis. Paske menm si yo t ap ba l yon pansyon, m ta byen kontan omwen gen kèk ti travay li t ap fè k t ap fini. Paske m rete kwè si yon moun ou mouri pou travay ou, yo pa ka choute w konsa tankou yon chyen. Yo pa ka voye w jete tankou w pa t vo anyen. Se domaj pou yo. Martine Moïse, gen de moun ki repwoche w par le fait ke ou pa t dakò gen yon seremoni ofisyèl ki te fèt pou ansyen chèf leta a. Yo te anonse ke yo pral fè yon seremoni ofisyèl, men ou menm ou te prefere di ou prale dans le nord avèk kadav Jovenel Moïse. Èske sa se pa yon pretèks ke yo itilize pou yo di ke ou te rekipere Jovenel Moïse, ou pa t menm ou pa t rekipere le chef de l'État, men ou deside pran mari w. Kisa ki eksplike ke ou pa t davi ke genyen yon seremoni ofisyèl ki fèt swa nan Pòtoprens oubyen nan Palè Nasyonal pou dire des mots d'adieu à l'ancien chef d'État? Bon, pwoblèm mwen te genyen, se pa ke m te gen yon pwoblèm pou yo pa t fè yon seremoni pou li. Men se lè m ap tande chif kisa seremoni sa pral koute, m konnen Jovenel Moïse pa t ap dakò. Pou yon antèman ap koute 300, 400 milyon de goud, sa al yon ti jan di. Se sa k fè ke nou te chita, nou te reyini nou an fanmi. Nou te di pa gen pwoblèm, n ap antere frè nou, n ap antere tonton nou, n ap antere mari nou, n ap antere papa nou. Paske yon peyi deja pa gen kòb, pou gen 300 milyon goud k ap soti ladan l pou fè yon antèman yon moun, mwen m pa ta ka kosyone sa a, Guerrier. Ou wè si se sa m ap peye jodi a, m pa gen pwoblèm m ap peye l ak fòs ak kouraj. E si m ta gen pou m te pran desizyon ankò 1 an aprè, se egzakteman menm desizyon m t ap pran. Paske yon peyi ki deja pa gen kòb, menaje moun yo mezanmi. Menaje pou ti sa k genyen an pou l ka fè pou yo. Antèman sa li fèt egzakteman nan vil Kap Ayisyen e se pral pandan seremoni an, aprè tout moman difisil sa, lemond pral wè Martine Moïse souri aprè Jean Charles Moïse glise yon ti pawòl nan zòrèy li. Kisa k te fè w souri lè Jean Charles te fin pale avèk ou? Pou listwa e pou laverite. Bon, se pa gran, m toujou kenbe sa tankou se, kòman m ta ka di sa? Pa yon sispens, pa yon bagay kache, men se pa anyen an patikilye ke l te di. Men lè Moïse parèt devan w, premye mo Moïse di w, aksan Moïse di w sa l ap di w la, menm si w pa t anvi ri, w ap ri. M pa konn si se yon kalite li ye oubyen si se yon defo, men depi w ap tande Moïse, gen de moun menm ki rele Moïse antistrès. Depi w ap tande Moïse, ou pa ka pa ri. Donk, fò yo konnen jodi a m ap di w li, se pa anyen de patikilye ke Moïse di. Men se jan l te di l la ki fè ke m te eklate, m te tonbe ri. Men c'est un ami de la famille, Jean Charles Moïse. Bon, est-ce qu'on peut le dire? Prezidan se yon moun ki te. Non, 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 Martine Moïse. Martine Moïse, Martine Moïse, Martine Moïse. Non. Ban m reprann kesyon an. Ban m reprann kesyon an. Jean Charles Moïse, se yon zanmi fanmi an? Ou mèt kòmanse reponn koulye a? Se kanmenm yon kesyon, ou dakò? Èske. Repons lan, si w pa mete l nan kontèks li, pa gen moun k ap konprann li. Prezidan Jovenel se te yon moun ki te pliryèl. Se te yon moun pou peyi a, li te deside fè nenpòt konsesyon avèk nenpòt ki moun, depi se nan sans pou byen pou peyi a. Se nan sa, prezidan te gen anpil moun nan opozisyon an ke l te konn pale avè yo. E se pa rapò. Menm sa k t ap kritike yo sou lèzòt. Menm sa k t ap kritike yo, menm sa apre ki ou vin konnen ke yo te patisipe oubyen yo te konnen, li te bay tout moun yon chans, mesye an nou chita, Ann nou gade kòman nou ta ka devlope peyi a. Gen anpil peyi ki te menm jan avè nou il y a de cela 50 ans, il y a de cela 60 ans. Gade kote yo ye jodi a. Pi pre nou gen yon peyi sa gen de sa 30 a 40 ans, li te pi mal pase nou paske li te gen yon jenosid lakay li. Nou menm nou pa gen jenosid lakay nou. Se menm nou menm nan, se menm koulè a, menm klas la k ap goumen antre nou. Ann nou chita. Se nan sa ki vin fè ke prezidan an travèse, gen anpil moun ki vin salye w pa rapò a pale ke te konn pale avèk prezidan an. Men ou pa ka di vrèman ke moun yo te ami de la famille. Bon, nou konnen Jean Charles Moïse te, non, nou konnen Jean Charles Moïse te byen a prezidan deja. Yo soti nan menm rejyon, yo gen menm siyati. Men sa m te bezwen konnen, pa egzanp, èske c'est un ami de la famille? Anfèt, si se yon zanmi, m panse se wi. Si se pa yon zanmi, se non. Sa vle di ke, ban m reprann kesyon an, èske o final, èske ou menm ou rekonèt misye kòm yon zanmi de la famille? Se te zanmi prezidan an pa rapò o fè ke yo te konn ap diskite de byen pou peyi a, pa rapò o fè ke Moïse te nan opozisyon, prezidan an te nan pouvwa. Men n'empêche ke yo te, men n'empêche ke yo te toujou zanmi. Yo te zanmi. Se sa m di w, yo te gen pale. Èske m ka rele sa zanmi? Piske yo pa t sou menm echekye politik, youn te nan opozisyon, lòt la te nan pouvwa. Men te gen pale. M pa t ka di sa. Yo te konn pale pou wè kòman nou te ka chita, mesye, pou nou rezoud pwoblèm peyi a. Men se pa t ak Moïse sèlman prezidan te konn pale. Non, m konnen, men la, je parle de Jean Charles Moïse. M konnen prezidan te konn pale yon bann moun, men je parle de Jean Charles Moïse, ki rive fè w ri kanmenm nan yon moman difisil. Se pa yon bagay ki piti. Se pa yon bagay ki piti. Bon, la, bon, m panse ke nou pral fèmen antrevi sa. Men, avan n fèmen, nou konnen ke pouvwa, le gouvernement, li envite la famille Moïse nan Mupanah, e l klè, li di si w pa ka vini, ou ka toujou voye yon reprezantan. Epi l di tou ke mozole a, y ap remèt li, l ap remèt li la, jodi a. Men, li fen prè. Èske, a ki santiman ou resevwa envitasyon sa a? Èske ou pare, ou menm e lèzanfan e d'autres familles, e pou nou ale nan Mupanah, nan moman de rekèyman, nan memwa Jovenel Moïse? M te gen yon ti pwoblèm, Guerrier, avèk nòt la. Jan nòt la soti a, jan l parèt la, m te gen anpil pwoblèm avè l. Sa fè m te oblije fè yon nòt sòti tou mwen menm pou m ka dekline envitasyon an. Lè m fin fè nòt la sòti, m wè gen de atik ki soti ki di ke Martine Moïse boude envitasyon Leta de la ayisyen, li akize moun de ceci, de cela. M pa akize pèsonn. Nan nòt pa m nan, m te jis fè yon rapèl. Rapèl ke m fè yo, se pa t yon bagay ki te prive, se yon bagay ke piblik ke tout moun konnen. Men sèl ti pwoblèm m te gen avèk nòt ki te soti a, nòt pa yo a, se ke m te twouve l te manke elegans. Si prezidan an te sipoze antere nan sa yo menm yo rele mozole a, yo pa t janm te fè l. 1 an apre, yo pa janm fè anyen. Koulye a yo pran nouvèl ke fanmi, zanmi, patizan, senpatizan mete ansanm, fè ti kotizasyon pou fè sa k pral fèt la pou ke 1 an nou pa parèt lèd. M p ap dakò pou yo vin ranmase l kòm yon kapital politik. Fò yo ta jennen yo pou yo sispann fè kapital politik yo sou mò. Se sèl ti pwoblèm mwen te gen avèk nòt la. M te twouve l te manke elegans. Yo te gen dwa te toujou fè l, wi. Yo te gen dwa fè l yon lòt jan. Mwen, m t ap reponn a li menm yon lòt jan. Paske lè w di w pare pou w remèt mozole, èske w konn kòman mozole a te fèt? Èske w konn nan ki pwen ke l ye la koulye a? Lè ke ou wi, ou di ou pare pou remèt yon mozole, lè w soti nòt pou remèt mozole a, se 3 jou anvan yon chèk te debloke. Men kisa k t ap gentan fèt nan 3 jou? Fò yo sispann pran moun pou dè kadan sovaj, Guerrier. Fò yo konnen ke moun yo se moun yo ye, yo gen san nan venn yo. Koulè w pral krache sou tout moun ki te bay kout men pou ke mozole a rive la kote l ye a? Non. M jis mande yo, mesye dam, fò nou yon ti jan plis elegan, gon lòt jan pou nou fè bagay yo. Se sa sèlman m di nan nòt pa m nan. Paske bon, il faut croire que, Guerrier, on ne donne pas ce qu'on n'a pas. À la fin de la journée, m padone yo. À la fin de la journée, ou padone yo. Men, vrèman, dènyè kesyon, Martine Moïse, E laprès ayisyèn pa jwenn ou souvan. Mwen mèsi paske ou akòde n antrevi sa a. E se vrèman yon eksklizivite. Men, Martine Moïse, nou pa ka ale san n pa mande w sa, piske m pa ka fè piblik mwen an sa pou m pa mande w sa. Vrèman, m pa ka fè piblik lan sa pou m pa mande w li. E gen anpil moun k akize w de bagay. Yo menm akize w nan lanmò de moun. Jodi a, m kwè se premyè fwa w pral pale avèk peyi a sou sa. Yo di tout kalite bagay de ou. E gen de menm moun ki asosye w a lanmò de moun. E yo site klèman Monferrier Dorval. Martine, peyi a devan w. Lemonn ap koute w la. M pa kwè n ka fèmen entèvyou sa san ke nou pa di peyi a yon bagay. Kesyon m nan m ap poze w li konsa. Kòman ou viv sa lè moun ap pale de. Kesyon m nan se konsa l ye. Kòman ou viv li, Martine Moïse? Ok. Anvan m di kòman mwen viv sa, m ap fè yon ti rale sou modus operandi moun k anfas ou yo, ki nan pouvwa koulye a, k ap kraze peyi a. Kòman yo travay? Premye sa yo fè, se labou ke yo voye sou ou, yo sal ou, yo asasinen karaktè w. Yo di w ke ou fè tout bagay ki egziste sou latè, se ou menm ki fè yo. M sonje lè prezidan Jovenel t ap pare pou te ale nan bay eleksyon, yo vin ak yon sèl woy, prezidan nan blanchiman, paske yon moun te deside ke prezidan gen yon kont goud nan BNC, li deside ke kont goud sa a se yon kont dola l ye, li kominike sou li. E pèp la podyab ki pa konnen, li panse vrèman ke prezidan te nan yon bagay. Monferrier Dorval mouri, moun ki te tire l la yo genyen l nan men. M pa kwè yo janm entèvyouve l. M pa kwè yo janm entèwoje l. Paske yo bezwen moun pou siye san an sou li. Yo bezwen moun pou pote chapo a. Tout moun jodi a, apre prezidan fin travèse, m panse ke yo konnen kòman Monferrier Dorval mouri. E se pa mwen menm sèl yo te site kòm moun ki tiye l, yo di prezidan te tiye l tou. Yo lage sa sou tout gwoup. Kòman moun sa opere Guerrier, yo fè w pè. Se dekwa, humm, kote madanm sa pwale a, l pwale twò vit. Fò nou ralanti madanm nan. Menm pwòp Guerrier. Prezidan ou wè si l te dakò pou te tiye moun, jodi a l t ap vivan. Paske moun ki te tiye l yo, li t ap gentan tiye yo anvan. Nou pa met moun sou latè, li te deside ke l p ap tiye moun, li p ap tiye moun. Men fò yo konprann ke asasina de karaktè sa a, li p ap pase. Dosye Monferrier Dorval la, se pou yo kontinye l, yo konnen ki moun ki tiye l. Yo konnen pou ki rezon, pou tout rezon ke l mouri yo, yo konn tout. E youn nan premye rezon yo, m ka di sa koulye a, se akoz de konstitisyon an. Paske se premye moun ki t ap pouse konstitisyon an, ki santi ke nesesite ke peyi a genyen, nou pa ka ale avèk konstitisyon 1987 la ankò. E konstitisyon 1987 sa, se avè l yo tout yo fè bè yo. Se avè l yo fè kòb, se avè l yo piye peyi a, kote se yo ki gen tout pouvwa a, prezidan fè tout pwomès yo, li pa ka delivre youn nan pwomès yo. W a remake chak prezidan k vini depi sou twazyèm ane a, woy, vle pa vle fò l ale. Paske ou pran 3 zan pou konprann sa w pral fè a. Se lè w fin konprann li yo fè w ale. E yo menm yo la depi 50, 60 an, se sa yo te di prezidan an. Ke bagay la gen 50 an, 60 an l ap fèt konsa. Yo pa wè poukisa yo prezidan an vle chanje l. Prezidan an di ke nou gen 50 an depi n ap vòlè, jodi a fò nou sispann. Men fò w konnen tout sa yo, li p ap pote yo byen. Y ap akize w, y ap akize madanm ou, y ap akize tout bagay, se dekwa pou yo detwi w. Asasina karaktè a, m te pran l pandan 4 an 5 mwa. Yo di m tout vye koze. Guerrier, sa m te gen nan tèt mwen kòm plan, mwen vini m fè l. Ou se yon premyè dam, ou travay nan sosyal, ou okipe w de sosyal la, ou pa fè ankenn lòt bagay. Se sa m te fè. Ou wè si m t ap tande moun ki t ap pale, m t ap tèlman rete nan yon ti kwen, m pa t ap janm ka fè anyen. Bien faire et laisser dire. Mèsi, Martine Moïse, e nou swete w senpati toujou, piske w ap viv sitiyasyon difisil. E èske gen yon bagay de patikilye k ap òganize nan kad de komemorasyon an? Èske fanmi an gen yon bagay ke l ap fè? E n ap gen plis enfòmasyon sou sa nan jou k ap vini yo. E èske gen swivi k ap fèt? E an giz de konklizyon, kisa ou anvi di peyi a pou n kapab fèmen antrevi sa a, Martine Moïse? An giz de konklizyon, m ta ka di peyi a, pa janm dekouraje. Jodi a l fè nwa anpil. Lè w ap gade ki pri yon glòs lwil ap vann, ki pri yon mamit pwa ap vann. W ap mande èske demen si Dye ve se pa wòch moun ap manje piske moun kòmanse ap manje ajil. Men dèfwa, lè w wè l fè nwa, se lè sa l ap vin fè klè. Se toujou viv avèk espwa, se toujou fè sa w gen pou fè chak jou nan lit ke w gen pou fè a, kèlkeswa branch ou deside kenbe pou lite a. Men fò nou konnen ke si ke pa gen yon referandòm ki fèt pou yon nouvèl konstitisyon adopte, si ke eleksyon pa fèt, nou fèk kare nan fènwa. E pa gen okenn chanjman ki ka fèt ke pa de moun ki eli, ke pèp la chwazi. M konnen petèt ke se sa yo ka pè, yo pral di, woy, madanm nan ap prepare kanpay li. M jis pa tande sa moun ap di ankò. Men m panse pèp la sa k bon pou li a, fò gen moun ki kòmanse di l. Paske moun ki la yo, pa gen okenn chanjman ke yo ka pote pou ou, ki manda ke yo genyen? Ou wè sa k fè y ap fè tout gagòt sa yo la, e paske yo konnen apre yo fin fè gagòt la, se nan tranzisyon yo ye, pa gen pèsonn moun k ap kenbe yo responsab de anyen. Sa di yo ka fè gagòt. Men pou on chanjman reyèl fèt, fòk nou gen on nouvèl konstitisyon. Pou peyi a ka byen dirije e pou tout pitit peyi a, m di byen tout pitit peyi a san eksklizyon. Pa gen fè entèl pa ladann, entèl la, non. Se nou tout, nou tout se Ayisyen. Wè si nou tout pa chita ansanm, nou chak ap pran ti bagay pa nou pou kont nou, se nou tout k ap peri ansanm. Donk m ta swete ke pèp la konprann ke jodi a, bagay yo pa ka fèt menm jan ankò, ke on tranzisyon p ap chanje lavi w. Men moun ke w chwazi pou dirije desten w, se li menm ki ka chanje lavi w. Mèsi anpil. Sa vle di Martine ap tann eleksyon. Mèsi, e mèsi anpil tout moun. Ou gen kòmantè sou sa m di a, non? Ou pa gen kòmantè, non? Non, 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 m pa gen kòmantè. Mwen m di se e sa k pou chanje peyi a, Guerrier. Ok.